pale w silvouplè? M espere ke w byen. Donk, m rele w se jis pou n fè yon ti dyaloge nan kad relasyon nou. Paske mwen estime chak fwa mwen rantre sot travay, ou toujou nan telefòn, ou toujou okipe, a tèl pwen w ap wè m rele w la, telefòn ou se li k devan w, kòmkwa se pa mwen ki enterese w. E ofinal, m pa twò konprann relasyon sa a kòman l ap avanse. Ou konprann? Donk, pou pwoteje relasyon mwen menm avè w jodi an, m vle nou kanpe sou yon desizyon kote nou youn ap sèvi lòt. Paske m pa vle bagay sa yo kontinye jan yo prale a. Lè m rantre nan kay la, se tankou se yon pwoblèm mwen vin ba ou. Ou pa gen tan pou mwen. Ou gen yon ansanm de preparasyon ke ou pa fè pandan mwen menm mwen nan kay la. Donk m pa konnen ki sa k pase. Eseye eksplike menm ki sous pwoblèm ou avèk mwen antanke mari ou. Men ki sa m fè? M pa fè anyen, mwen toujou la. Ou di mwen pa gen tan pou ou e m toujou nan kay la. Cheri, èske ou menm ou estime yon fanm, ou konpòte w kòm yon fanm ki gen yon mari, èske ou pran mari w oserye nan kay la? Pa egzanp, lè m vini nan kay la, èske ou ka eksplike m ki sa k fè w toujou ostil parapò avèk mwen menm? Se jan de konpòtman sa yo ke m pa apresye lakay ou. Paske yon relasyon santimantal dwe rete yon relasyon santimantal. Li pa ka yon bagay kòmkwa se de moun ki la, se yon vwazen vwazin k ap fonksyone. Paske anndan yon relasyon santimantal, se kèlke choz. Èske ou pa konn wè lè lòt relasyon ki genyen deyò a? Èske ou pa wè, ou pa aprann? Jodi a m pa kwè se sa ou ta ka remèt mwen. Paske pa bliye, mwen toujou di ou, kè ou e kè m se pou ou. Ok? Mwen fè w anpil kredi. Men jodi a m pa ka konprann. Okòmansman se pa t konsa l te ye. Jodi a si gen de chanjman, fòk ou ta eseye eksplike m kisa k fè gen chanjman sa yo. Apati de jodi a m ta renmen mòd de vi sa yo li chanje. Ou konprann? M ta renmen li chanje. Men sa w ap di m yo la, m pa wè yo nan mwen. Cheri, ou ka toujou pa wè yo, men se mwen k ap viv avè w. Se mwen ki pou eksplike w yon seri de bagay ki egziste lakay ou. Men chak jou w vini se yon diskisyon, se yon diskisyon. Mwen, jodi a, m pa konprann ou menm. Jodi a w vini, ou jis vle fè yon kont. Mye vo m leve m kite w la. Kòmkwa ou pa vle m mete w nan kondisyon ke m bezwen? Mye vo m leve, paske mwen, jan w vini la sou mwen jodi a la, mwen m pa wè sa m fè w la la. Waw! Kisa pou m fè a fanm sa? Manmi, vin pale w, vin, manmi! M pa t janm panse relasyon m avèk madanm mwen te ka rive nan yon tèl dimansyon. Chak jou nan yon kay, se yon diskisyon. M pa kwè m te chwazi madanm mwen pou yon bagay konsa. Donk ofinal, waw, fò se Bondye ki ta pou ede m jwenn yon solisyon avèk kriz sa. Ki lè li la? Kiyès ki nan pòt sa la? Kòman nèg ye la menm? Nou la, nou ap kenbe. Tann dat nou frape la. Nèg pa bay la yo konnen m sot nan lari mwen. Kòman bagay yo ye menm? Ebyen tout bagay anfòm wi, n ap kenbe zanmi m. Monchè ou ka fè yon ti chita wi. Sa k pase w la m pa konprann nou menm non, banm yon ti chita. Men kiyès sa k nan pòt la la? Gade pou jodi a. Kiyès sa? Kiyès? Pastè. Oh, sa k gen la menn? Sa k gen la fo pastè? Pa wè w menm non menn. Anfòm? Fèt gwo nèg. Kòman bagay yo? Chita. Sa k pase freo? E pa konsa m konnen w non menn, sa k pase w la? Monchè, gen pwoblèm k ap pase m. Si m pa eksplike w, ou p ap konnen. Eksplike m, m la pou goumen. Se pa de bagay m ta sipoze eksplike a zanmi, men kòm ou se yon patnè pa m, nou se yon bon zanmi, yon bon zanmi se yon bon frè, donk gen de bagay nou ka pataje ansanm. Monchè, m gen madanm mwen, sa fè bon ti bout tan depi m pa konprann konpòteman l nan kay la menm. Li vrèman, vrèman ap panike m, li ban m anpil pwoblèm. Donk m rive nan yon dènye dimansyon la, m pa konn sa pou m fè ankò. Monchè, men sa toujou rive nan relasyon. Men sa e pa yon pwoblèm. Men depi w nan yon relasyon santi w pa kapab ankò, se la se kite sa. Paske l ap, e pandan l ap imilye w menm gen yon pakèt moun ki bezwen w. Monchè, ou pa ka pran sa nan men yon fi menn. Imajine w menm, w ap plen moun ki renmen w. Mwen menm si w vle menm m ka chèche yon fi pou ou. M konprann ou wi, m konprann ou. Men ou konnen Bib lan li pa dakò sa. Epi, waw, sa se vrèman dur brother. Bon, m panse m ap travay sou sa kanmenm. E m ap wè nan ki mezi e m ka jere dosye sa. Yo men, nenpòt lè w ap fè yon chwa menn di m sa menm, menm mwen m ap ede w. Paske patnè m yo pa ka ap soufri pou bagay sa yo, nou ap travay men lè w antre tou fatige ou pa ka jwenn yon fi ki pou fè yon masaj pou ou, bagay sa pa fèt ankò monchè. Pa gen pwoblèm, donk m panse konsèy yo yo bon e m panse ou ka ede m vrèman nan konsèy yo e n ap rete an kominikasyon pou nou wè kòman nou ka jere kesyon sa. Wi men, m pa tèlman rete non, m ale. Pa gen pwoblèm bèl zanmi, n ap pale nan telefòn men, se pase m te pase wè w menn. M kontan vizit lan, donk pòte w byen e fè pridans nan lari an. Mèsi. Jere pwoblèm ou menn. Pa gen pwoblèm. Ok. Sa gen menm, ki bò kont men wè se la? Ou konnen nèg, m lakay la menn, m santi m mare, m oblije pase la menn. Sa poko se tan bay pantalon menm non. Pa jwèt non menn, ou konnen tan menn, tan pa bay. Wap brase lari a menn gen nan moman moun pa pran lari. Ah ou konnen menn, brase lari a, apre sa di m non, kòman wap vire a medam yo menn? Monchè ou konnen m pa tèlman renmen bagay sa yo men, ay nan moman sa mèt la depi w nèg ou gon fanm se koze w. Ou pa nan chache pil fanm menn. Sa se vre menn paske nan moman sa la menn nèg paka ret avk yon sèl fanm non menn nou oblije menn tcheke lòt grenn menn paske gen anpil bèl grenn nan lari a. Monchè frè, banm di w si se pou bèl fanm tèlman gen bèl fanm nan lari a. Ou wè a chak fwa ou fin wè youn ki bèl, ou rive pi devan ou jwenn yon lòt ki pi bèl toujou. Ensidsuit, ensidsuit. Men sitou, sitou fò ou toujou akse w sou jan de bagay sa yo, se kòmsi w ap livre tèt ou nèt nan bagay sa yo. E toutotan ou nèg ou livre tèt ou bay fi nèt, ou pap janm devni anyen nan vi w baz. Se vre menn, men nan moman sa la menn, lè wap gade menn jan madanm yo ap, medam yo ap fonksyone menn. Nèg yo, pafwa nèg la, lè nèg la pase de twa kat fè, e pa fòt nèg la non menn. Men medam yo tèlman blofè menn. Pafwa yo di se nèg yo ki blofè men fason medam yo ap fonksyone menn. Nou oblije menn, nou pa ka ret avk yon sèl fanm. Non, banm di w, li toujou pi plis bon lè wap fè chwa, ou analize chwa ke wap fè a yon fason pou w pa pran nan sa ke w sot di a. Ou konprann sa m di w la? Men si toutfwa, imedyatman ou wè l, menm jan ou wè l bèl la epi ou tou vide sou li, men san ke ou pa konn ki jan de moun li ye, e lè w vin al jwenn li, e se lè sa ou vin wè se yon move moun li ye, ou vin kite l. Kounye a w al jwenn, w al dèyè yon lòt. Se menm jan tou, kounye a w ap pase yon dizèn fi. E pandansetan, ou gen yon sèl grenn fi ki bon k ap tann ou. Ou pa chèche li. E pandansetan, e menm li la l ap tann ou. Yo baz, ou wè nan vi sa menm, yon nèg ou pa bezwen kouri dèyè pil fi. Se pa sa k solisyon an baz. E se pa sa k fè yon nèg bon jènjan tou. Bon jènjan se lè ke ou gen yon fi, ou konn kòman pou jere, ou konprann? E sa k bon jènjan baz. Yo pa di, pandan wap di sa la, pa di m ou gen kèk fi kap pran tèt ou menn, paske mwen menm jan wap pale la menn, pa gen anyen wap di la ki atire m menn. Banm di w byen baz, èske ou konnen byen yon nèg tankou m, yon fi ka pran tèt mwen, yon fason pou l ap fè m di sa ke m pa ta dwe di? Se vre menn paske. Yo baz, nan nivo m ye a baz, nan laj m ye a m konprann lavi a menn. E tout sa k gen nan fi yo m fè yo deja. M pa oblije ap kouri dèyè, ap kouri dèyè fi menn. Paske m wè fanm nan bèl m ap kouri dèyè l menn. M ka konprann ou men fò w eseye konprann mwen tou menn paske. Non banm di w, se pa konprann, se pa konprann m pa konprann ou baz. Nan jan w ye a, gen nèg ki plis pase w toujou. Gen nèg, menm jan w di ou menm ou ka gen 3, 4, 5. Gen nèg ki bezwen yon dizèn, yon ventèn. Men se pa janm sa k solisyon baz. Solisyon an se sa ke w genyen an. Sa w genyen an ou jere l byen baz. Antouka menn gen yon fanm nan e pa sa k atirem menn se 2 3 4 fanm se lè sa m santi m pi bon menn genlè nap kite pawòl sa menn m pa Non men banm di w, sèl sa ke m pa janm kont ou sa ke ou di a. Men yon sèl bagay map toujou di w, 3 4 fanm nan se pa li menm ki solisyon an. M swete w kontinye konsa menn men m pap baw manti menn si w rete avè yon sèl fanm se ou kap wèl paske menn lè w gen yon sèl fanm lan menn li vin rive kite w aprè se ou kap soufri men lè w gen 2 3 4 fanm depi fanm lan te fè yon erè menn dja ou gentan konnen w gen yonn deyò Non men menn ou pa ka rete yon sèl grenn fanm ou gen se konnen ki fanm ou genyen baz. Banm di w, m gen dwa gen yon sèl grenn fanm ou gen 5 fanm, 5 fanm pa w la kite w li pa pran toujour avè m. Gen yon bon fanm pa fasil non menn. Non li pa fasil men se ou pou chèche l e se ou pou fè fanm ki nan menw lan tou. Ebyen yo m pa sa wap di la m pa pa enterese m. M pap rete menn, m pap rete. M gentan prale. Pa pwoblèm ok. Yeah. Yeah. Wè non. Men nap wè menn. Pa gen danje frè. Yeah. Sa pa pwoblèm mesye. A ti mesye ou fin fou. Pil fanm, ya di w konsa, e de twa kat fanm pou m genyen. Ya pa menm travay menm. Se pil fanm li bezwen. Afè jèn jan sa pa bon pou ti mesye marye a non. Sa w fè la? Ou chita? Wi, m chita wi. E gran dam ou ye, gran limena papa. Ou konnen. Limena w ye, w ap regle sa bon. Ou konnen. Pa gen bo non frè m, e konsa l ye, ou konnen gen bobo nan kay la. Ah, chita la, se lakay ou m vini. Wi, mwen chita. M ba w yon mèt de 500 la. Ok, li bon la. Yo bay m vin tou la. Se vre? E m pa dwe di nou non, se yon patnè m gen ki nan pwoblèm. Gen yon patnè m gen ki nan pwoblèm. Madanm li ap ba l pwoblèm. E li di m li bezwen yon lòt bèl ti dam. Sa vle di m vin kote w pou m di w sa. E m konnen w pa gen mari. Ah, m pap ka fè sa pou ou, m pa konn ki madanm ou ye. Se yon bon moun. Ou panse m ka chwazi yon move moun pou ou? Pou jan nou alèz? M pap wè sa m ka fè pou ou. E sa m renmen nan ou wi. Ou toujou la pou mwen. Ebyen, pa gen anpil bagay m ap di w non, demen m gen pou m vin avè l pou m fè l fè konesans avè w. Si m te gen nèt, m t ap tou di sa, men pa gen nèt. Ay wè n ap pale. Bye. Bye. Oh! Jan m te bezwen moun pou m te bliye ex mwen, m ap tou pran chans la. Bon, finalman, jan m wè relasyon sa ap mache la, donk si m pa met tout may mwen deyò, donk m panse p ap gen avni antre mwen menm avèk madanm mwen. Donk fò m fè tout sa k posib pou pèmèt ke relasyon mwen menm avèk madanm mwen kenbe. Paske nou te deja di wi, donk fòk wi a li respekte. M panse nan jou k ap vin la yo, ke l'on veuille ou non, donk fò m degaje m pou tout bagay antre nan plas yo nòmal. Yo menn, depi m pa tounen yon kay menn, depoze kay sa menn, m pale avèk ou non bagay menn. Kay a enpòtan tou a. Yon bagay nou pral pale la monchè, yon kay menn. Yo, dènyèman menn, m al kot Jan, m ap pale avèk li de dosye kòman pou n jere medam yo. Misye se bay pozitif tou sèl misye, misye vle fè moral mwen menn. Ou vle di w se yon nèg m apresye anpil menn paske misye gen anpil konsèy lap bay menn lè wap gade menn se bon bagay yo ye menn paske si yon nèg koute misye menn wap reyisi nan vi an men m pa di w pa bay ou ka fè l mwen menm tou m gen plizyè ti mennaj mwen bay deyò. Se vre menn, tande sa map di w la menn, pran sa byen, kòm se jèn gason ye menn, nan moman sa menn, imajine w byen menn, o moman tèlman di konsa menn, lè w Travay tèlman se yon bagay ki pa fasil menn, e menn wap imajine w menn lè wap leve l ou menn kijan bagay sa va di w menn, lè w gen yon sèl fi menn, ou gen yon ti pwoblèm avèk li, talè li di li pral kot manman l li ba w vag, lè sa se ou kap nan soufrans menn. Bon, lè w nan jan de sitiyasyon sa yo, donk ou pa sèlman rete pou kont ou, li nòmal pou ta chèche kèk zanmi ou fè kredi, ou ka pataje avèk li epi li ka ba w konsèy pa l. Donk kiyès m genyen m te ka fè konfyans la? Ah ok, sanble m ap rive kote Jan an, donk misye se yon bon frè, e misye se yon bon konseye tou. M panse avèk konsèy pa misye, m gen dwa jwenn yon pis pou m ta regle kesyon mwen menm avèk madanm mwen. Donk finalman, Ban m al prepare m pou m wè si m ka travèse Kodyè an lòt bò a. E medam yo kounye a yo pa ka viv avè yon sèl nèg. Ou ka vle viv avèk yon sèl fi menn, men nan tèt, nan panse yo, e pa sa k nan panse yo menn. Se sa fè mwen menm, wòl yon sèl fanm nan, m pa kapab menn, m pa kapab. Ya, mwen menm konsèy mwen pou yon jenn gason menn, depi se yon nèg ou wè yon fi ap ba w bagay se mete l atè pou yon lòt bagay. Pa yon bagay ap vin pase mizè a fi menm. Depi yon fi ba w pwoblèm sèlman mete l atè pou yon lòt. Pase plen fi deyò a. Yo, avan m ka mache monchè. Pase men nou nèg pa ka gen yon sèl fi menn epi tou w ap bay tèt ou pwoblèm bagay se ou k ap soufri menn. Non nèg depi se jèn ou ye papa ou sipoze gen yon 3 4 fanm menn. Fanm lan ba w pwoblèm ou konnen w rele entèl ou gen tèl pwoblèm wi menn. La w ap santi w byen menn. Men fò n koute misye tou papa misye lòt konsèy li yo bon men. Lòt konsèy yo bon. Gen yon sèl fanm lan bon. Men fason medam yo ap fonksyone menn, yon nèg pa ka viv avè yon sèl fi. M konprann, ou gen dwa konprann sa m di w la. M di w n ap koute misye nan lòt konsèy, pa bay konsèy fou. N ap koute, men monchè, jan misye ap fè moral mwen la monchè, m pa kwè ke mwen menm, paske mwen menm fò m jwe wòl jènjan. Sa vle di sa l di w la, li tou antre la, tou soti la? Ah monchè, misye ki rantre nan zòrèy sa wi menn li soti la. Lè misye ap pale a menn, m oblije di m al yon fwa menn. Paske nou te vini la pou nou te pale sou lòt dosye toujou. Paske jan m wè misye ap fè moral mwen la. Paske jènjan sa menm, wòl jènjan sa m pa ka kite l menn. Paske nan moman la nèg pa ka viv avè yon sèl fi menn. Ti jèn nou ye menn, konprann sa. Kisa? Kisa? Oh. Sa ki la, mesye Florence? Ou seri, non? Kòman ye la? Men nou la, n ap kenbe tout bagay anko, wi. Kòman ye, bon? Poze? Wè. Ay, mete w la non. Yeah, mèsi, frè m. Ay. Jodi a m remake mari m parèt trè sevè avè m. Li pa t konn reyaji konsa. Kisa k dwe pase? Sa k gen baba? Men nou la wi frè m. N ap bouje. M pa gen kontèl non. N ap fè piti. W ap fè sa byen. M kontan sa. E pou ou kòman sa ye? Monchè ou konnen nou la nou poze menm. N ap fè gwo nèg. Konn bagay. Ok. Se sa l ye. Di m non nouvèl madanm nan kòman l ye? Monchè madanm nan li anfòm, gras a Dye tout bagay anfòm men sof ke sè dènye tan se vrèman difisil nan relasyon an paske bagay yo yon ti kras pap mache twò byen. Oh! Monchè, sa m te ka di w frè m, nan kèlkeswa relasyon toujou gen jan de bagay sa yo. Ou pa fouti jwenn yon relasyon, kit se yon bon oubyen yon move relasyon pou pa gen jan de moman sa yo ladan l. M konprann. Paske toujou gen bon, toujou gen move moman nan relasyon. Donk, se vrèman difisil. Lè m di w difisil, okontrè, se youn nan bagay ki mennen m nan kay la jodi a. Paske, m di, m pa ka jis kenbe bagay la pou kò m konsa. Donk, dèfwa w konn jwenn de bon frè e ki ka konseye w, de bon konseye, donk, ou ka, ki ka pataje dè zide avèk ou, epi ou wè kòman w te ka rezoud yo, paske anpil fwa ou konn pa ka rezoud bagay la ou menm, avèk pwòp ou menm pèsonèlman, ou konprann? M konprann. Yeah, e se youn nan bagay ki mennen m nan kay la jodi an, donk, m di bon m pase nan kay la, epi. Men sa k pase menm? Monchè, madam nan, e jan m di w lan, nan dènye moman sa yo la, E depi m sot travay, li nan kay la, donk se nan telefòn li moute, e li pa gen tan pou mwen, pa gen yon afeksyon vre. Finalman m pa ka konprann, malgre m rele l, nou chita pou n dyaloge, okontrè madanm sa fè yon sèl kout san sou mwen. Lè m di w sa, m vrèman etone paske E m pa t janm atann avèk yon bagay konsa. Ou konprann? M pa t janm atann yon bagay konsa. Donk finalman, donk, se sa ki rive. E m pa ka konprann konpòteman madanm nan menm. Kòmkwa gen bagay ki pa mache jan l ta vle fè m konprann nan. Kisa m ta dwe fè nan ka sa? M pa ka konprann konpòteman madanm nan menm. Men, èske ou menm ou toujou disponib pou li tou? Ah, donk. Èske se pa kòmsi se yon revanj w ap tire? Monchè, m pa konnen si se tan mwen pase nan travay yo, epi ou konnen trè souvan nèg deyò, e sa yo ka pèmèt ke gen de ti chanjman lakay li, men m panse l ap eseye konprann, paske si m pa travay, p ap gen manje nan kay la, fanmi an ap mal viv, bagay sa yo. Monchè zanmi pa m, Dèfwa konn gen yon pakèt seri de gason ki toujou met sa nan lespri yo, yo panse depi y ap travay, alò tout bagay ap mache byen pou yo nan relasyon an. E pandansetan, fi a li menm li bezwen tan mari. Ou wè, toutotan ke ou mwens ba l tan, se kòmsi w ap plis elwanye l. Pa gen anyen ki di w pandan ke ou wè li plis nan telefòn nan, gendwa se yon lòt moun k ap jwe nan tèt li. Paske ou wè fi a, le moman ke l plis fèb lan, se lè sa l fè plis tenten. E sa fè ke m ta swete ke ou pale ansanm avèk li, ou plis pale ansanm avèk li pou wè kisa k nan may li, kisa k nan tèt li. Paske nan moman kounya, e sitou ou marye, pa gen de, pa gen de maryaj, se yon sèl maryaj ki genyen. Alò m pa ka di w pou kraze kite sa. Sèl sa ke m ka di w, se ale pale ansanm avèk madanm ou pou wè ki sous pwoblèm nan, ou ka jwenn sous pwoblèm nan. Petèt gen lè pwoblèm nan se nan ou li ye. Men dèfwa tou gen de moun, menm ke jwenn pwoblèm nan nan ou, li pap janm di, li pap janm pale ansanm avèk ou. Li prefere rete silans. Oudimwens, gen dwa se silans li k ap pale la. Ou konprann sa m di w lan? Se plis pale ansanm avèk li pou wè, pou wè ki sous pwoblèm nan, yon fason pou ka jere sa, paske se marye marye. M gen rezon pou m te pase kote w la. Se. Non monchè, ou konnen se frè m ou ye. M toujou konsidere w kòm frè m, kòm zanmi m. Se sa, se sa. Alò, m pa kwè m ka mete w nan move chemen. Vrèman, jan w di l la, petèt li gen dwa santi mwen manke ba l tan parapò avèk jan m ap travay, kif kif, epi bon, li menm li konn, li ka santi l deranje pafwa. Men m panse reyaksyon m yo te ka yon ti kras plis pozitif. Petèt ke l te ka fè m santi sa vizibleman epi m ta ka eseye kontwole sitiyasyon an. Ban m di w byen frè. Gen fi, lojikman, ou nan pozisyon sa ansanm avèk li, l ap fè w konn sa. L ap mande w plis tan. Men konsa tou, gen de fi se silans ki k ap pale pou li. Ou konprann sa m di w la? Monchè, se kreye fason menm pou wè jan w ka jere bagay yo paske m gen yon moun ke mwen pral kote l la, bon, W a ekskize m pou pa di ke ou fin nan kab mwen deyò. M se m pral sòti paske m gen yon randevou ansanm avèk. Non monchè, tan an pa pèdi paske m panse ou gentan konseye m anpil epi sa w di m la yo, m pral eseye mete an pratik epi n a wè nan ki dimansyon ke m ka kenbe relasyon an. Yeah, jere bagay frè. Enben, pa gen pwoblèm bèl frè. Yeah, anfòm. Anfòm. Yeah. Jere bagay frè. Yeah, pa gen pwoblèm. Yeah, anfòm. Pwoblèm isit gen nan lavi sa, tout dènye mwa la, yon lòt nèg vin kote m, se pwoblèm fi l ap pale. Kounya la menm nèg gen madanm li, se bon se madanm nan k ap ba l pwoblèm. M swete misye pale ansanm avèk madanm li, bon, pou konn kisa l ka fè nan fwaye paske fwaye a pa ka kraze non. Tèt chaje. Èske pòt la la? Oh. Maestro. Kòman nèg ye la? Men nou la n ap kenbe. Kilè ou pral soti menn? Monchè, m te nan lari la, m apèn antre la, m t ap. Pa gen pwoblèm non. Men, ou wè si w ka fè yon chita non men. M kwè ke. Kòman nèg ye menn? Ebyen, nou la, n ap bouje timidman. M vin kote w la menn, jan m te pwomèt ou bagay lan menn, m jwenn yon moun ki pa gen moun, m vini m konnen sa w ap fè avè l. Oh, ok, m konprann wi. E, bon, m panse. n ap reflechi sou sa. Donk, m panse li pa yon pwoblèm. Men nan moman an, m pa t vle kouri rantre nan dinamik sa yo, ou konprann. Lè w gen responsabilite, menm si ta gen ti pwoblèm nan fwaye a, men ou ta sipoze pran yon ti tan epi ou wè kòman ou ka ranje bagay yo avèk madanm ou, paske lè w se gason, se ou ki chèf kay la. Donk, fòk ou renouvle efò w yon fason pou w ka pèmèt ke tout bagay antre nan lòd. Men sa pa etone, ou ka toujou pataje kontak la avèk mwen. M konprann, men se yon chans li ye, chans pa vin de fwa. Ou ka toujou pataje kontak la avè m epi yon moman opòten m ka rele demwazèl la. Men sa se kontak la li ban m. Ou a rele pou mwen epi aprè. Sa se yon chans li ye, men nou konnen chans pa bay de fwa. M ka tou pran l. Pandan m pa gen moun, ou konnen fi pa divize, m pa jwenn moun. Ok. Non an se Katia menm. Yeah, pa gen pwoblèm sa. Ou ka rele Kati tou. Plis moun rele Kati. Yeah, m ap rele l fason m kapab. Men m espere w fè sa pi rapid. Pa gen pwoblèm zanmi m, donk, mèsi. Epi n ap pale. M panse n ap rete an kontak. Epi, pa gen pwoblèm. Ok. N ap pale. Yeah. Ok. Waw, m t ap bliye sa wi. Pandan madanm mwen pa la, ban m wè si m ka rele demwazèl la. M ka fè yon ti koze, m ka planifye yon randevou la. Ban m al wè kot nimewo l ye la. Alo? Alo, bonswa. Bonswa. Kòman ou ye, anfòm? M anfòm, wi. Se kiyès? Li ka parèt enpe difisil pou ta wè kiyès, men m panse depi m vle m ka fè w wè kiyès. Se patnè Snay la. Fè m wè kiyès silvouplè. Ah, m wè kiyès wi. Ok. Donk nou t ap pale lotrejou, mwen avèk misye, epi li te pataje kontak la avèk mwen, epi m di ban m rele w la, epi m ta ka salye w. Wi, mwen byen kontan resevwa. Pa gen pwoblèm. Donk, kisa w panse si n ta planifye yon ti rankont antre nou, epi nou ka fè yon ti konvèsasyon plis? Wi, ann rankontre swa apremidi a ou demen. Apremidi oubyen demen? Wi. Enben, an nou, ban m wè, ban m wè, apremidi an, madanm mwen ap lakay la. E ann kite l pou demen maten si Dye ve. Enben ok, m ap tann ou. Pa gen pwoblèm, mèsi pou sajès lan, m espere ke ou pòte w byen, tout bagay ap ale byen pou ou. Mèsi anpil. Dakò ma chérie. Dakò. Waw! Mwen bliye wi la, m pa mande demwazèl la e nan ki zòn n ap rankontre. Donk mwen m retounen rele l ankò epi m ka planifye sa. Ah, li menm ankò. Alo. Hello. Wi. Donk ekskize m wi, donk nou bliye planifye nan ki lye ke nou ka rankontre demen an. Ah, nou ka wè lakay mwen wi. M pap gen pwoblèm, m pou kont mwen. Ou pap gen pwoblèm lakay ou? Non, m pou kont mwen. Ok, tant mieux. M panse l ap plis bon. Pa gen pwoblèm, m panse demen maten an, jan n di l, n ap rankontre. Byen, pa gen pwoblèm, mèsi. Di m non, kòman sa ye? Ou anfòm? Wi. Kòman w pale avèk m? Non, m vrèman anfòm. Kòman ou pale wè m menm? Ou toujou gen yon asidite kont mwen? Kisa m ye pou ou? Eksplike m. Ou pa ka di m epi vre? Non, men se ou k ap di m. E, an pasan, ban m di w, lotrejou m rele w pou nou fè yon ti pale konsènan relasyon nou. Paske m pa vrèman konprann kòman relasyon sa a ap mache. M jis rele w pou nou pale, paske sa se prensipal travay pa m. Se pou m ta pale, e ou menm si gen de bagay ki pa fè w byen, ou ka jis di m yo, epi si gen de koreksyon ki pou pote, pou m pote koreksyon lakay mwen. Paske yon fason pou relasyon an ka mache. Men, sa m wè w ap remèt mwen jodi an, franchman mwen vrèman pa konprann. Oparavan lè nou te kòmanse, pa t genyen jan de konpòteman sa yo lakay ou. Bon, jodi a m vin twouve ou vrèman dwòl nan aksyon ou yo. Paske ann di, Si mwen m se mari w, m pa kwè gon rezon pou se konsa w ta dwe konpòte w avè m. M jis rele w m ap pale avè w, sa k rete pou ta kale m nan m piti. Paske w leve avèk yon kout san, donk lè m rele w pou w retounen vin jwenn mwen, w pa vini. Kisa k pase? Relasyon sa a èske ou dakò pou l avanse oubyen se yon relasyon k ap kraze? Toutan mwen se yon diskisyon diskisyon. Mwen m pa ka nan diskisyon toutan. Mieux vaut nou separe. Salut. Bonsoir. Kòman nou anfòm? Anfòm, kòman sa ye? Nou anfòm. E non pa m se Mirèl. Roby. Wi, ti non an bèl anpil wi. E m toujou wè w ap pase la. Wi, paske la, kòm se pase lè m ap sot lekòl, mwen menm pa lekòl. Se vre? Men se kisa w ap etidye menm? Medsin e ou menm? Ah bon? Ou serye? Wi. Alò jodi an malgre tout efò ke m fè, ou jis pran yon tèl desizyon. Kòmkwa ou vle fè m parèt lèd devan fanmi m, devan zanmi m. Aprè tout depans yo, ou jis rete, ou di mieux vaut que nou kraze relasyon an. Men yon sèl bagay m ap di w, m swete ke ou pa di ou regrèt aprè tèl desizyon sa. M swete ke ou pa di ou regrèt. Non. E m ap tou raple w sa. Moun tankou m yo l ap difisil hein. L ap difisil pou w ta rankontre yo ankò. Petèt ke m pa konnen si se lòt kote ou bay fason, si se yon lòt kote ou wè ki fè w konsa avèk mwen. Donk, m swete w bon vwayaj. Alò, m swete w bon vwayaj. Ok? Nan desizyon sa a. Mèsi. Ok? Donk, m espere ke ou ta bliye, ou ta bliye mwen menm nan tout fason. Paske ou chwazi di nou kraze kite sa, nou kraze kite sa nan tout bagay. M pa bezwen konn anyen de ou. E jodi an, m panse nou rive nan dimansyon ke n pa ta sipoze rive. Men, fò m di w sensèman, ou ka peye m sa trè chè. Oubyen ou ka peye sa trè chè. Peye w sa trè chè? Kòman m pral fè peye w sa trè chè a? E si w wè w pale plis la, li ka parèt dwòl pou ou. Men, fè sa w fè a non. Cheri, m di w, Fè sa w fè a. Ou twò awogan, hein. M wè w gon awogansite lakay ou. Donk, pa bliye, se mwen ki chèf ou, se mwen kote w rete. Kòm apati de jodi a n ap kraze kite sa, pa gen pwoblèm. Chèf, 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 chèf. Se ri m ta ri bagay sa. Bagay pou ta kriye, se ri ou ri. Pa gen pwoblèm. Jan nou ap leve a, ou sanble anvi leve pou. Ou pale la twòp, sa w di yo la pa enterese m. Oh, enben sa, kay sa se pa kay pa m li ye. Kabann sa se pa kabann pa m li ye. Ou si? M ta renmen konn sa k pase w menm. Eksplike m. Eksplike m. Pa gen anyen m ap eksplike w, ok? Ou wè si se pa pou yon rezon, mwen rale sentiwon m la, m. Sa se bebe a sa? Si se bebe a sa? Anhan. Ou pral rale sentiwon bebe a sa? Se bon. Se bon. M p ap di w twòp bagay ankò. Mèsi. E m swete desizyon w pran an, ou kanpe fèm dèyè l. Ok, ou fini? Yeah, m fini. Ok. Yon moun k ap fè yon chwa, ki pa fè chwa avèk tout sans li oubyen tout sanfwa l, donk ou gen pou w rankontre avèk jan de bagay sa yo nan lavi. Men m panse Bondye pi fò. Sa p ap fè m rete nan jan ke m ta dwe fonksyone mwen menm. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Se sa madanm nan remèt mwen jodi a. Donk, tout sa k fèt se volonte Bondye. E pou mwen menm pa m, m ap panse pou Jeri a. Sa vrèman enpòtan wi. Poukisa w pa t gentan kòmanse? Kisa k te fè w pa t gentan kòmanse? Bon, n gon yon ti enkonveni, sa fè n kanpe. Men rezon ki fè m rele w la, Labèl, sa fè lontan m ap swiv ou. Ou se yon moun nan zòn nan m apresye anpil fason w fonksyone. M ap chèche yon moun pou m kapab fè yon vi. Poukisa e mwen menm ou chwazi? Paske ou se yon moun ki pran karaktè menm, ou se yon moun espesyal. Kisa k pwovoke l se yon moun espesyal? Depi w gade moun nan nan fason stil li, fason l fonksyone, ou gentan wè moun sa a se yon moun ki kapab fè yon dam. Ok. Ou konnen paran m pa vle m kòmsi ret kanpe pale avèk jèn gason nan lari. E vre? M prefere m ba w nimewo m epi w ap tèks mwen. Paran w jalou? Wi, ou konnen kòman zòn nan ye, kòman Ayisyen ye. Dakò, pa gen pwoblèm. Ki nimewo a? 829 620 78 79. Ebyen la belle, m pap tèlman rete paske m pa vle pou paran w wè m kanpe la ansanm avèk ou, m pa vle yo fache. Alò, m ap rele w. Ok, pa rele m tèlman ta non. Non, pa gen pwoblèm. Men m ap envite w lakay mwen, paske kòm ou di paran w pa vle kanpe nan lari a, m ap envite w lakay mwen pou nou ka pale plis sou sa. M ap panse, ok? Kòm n ap pale nan telefòn epi m ap ba w plis. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok. Ala Bondye. Dakò. Sa pa zo menm menm. Sa e pa yon pwoblèm, men depi w nan yon relasyon santi w pa kapab ankò, se la se kite sa. Paske l ap, e pandan l ap imilye w menm gen yon pakèt moun ki bezwen w. Monchè, ou pa ka pran sa nan men yon fi menn. Imajine w menm, w ap plen moun ki renmen w. Mwen menm si w vle menm m ka chèche yon fi pou ou. On moman e opòten m ka rele demwazèl la. Men sa se kontak la li pran. Wa rele demwazèl la epi aprè. Sa se yon chans li ye men nou konnen chans pa bay de fwa. Nou ka tou pran li. Pandan n pa gen moun nou konnen fi, fi pa difisil. Pa jwenn moun. Ok. Non an se Katia menm. Yeah, pa gen pwoblèm sa. Ou ka rele Kati tou. Plis moun rele Kati. Yeah, m ap rele l fason m kapab. Ok. Pa gen pwoblèm, donk, pa gen pwoblèm. M sonje Snay te pale m de yon moun. Donk m panse moman difisil sa yo, m ta sipoze rankontre avèk li pou m ta pase l. Se la. Mezanmi m pa wè moun la, epi m aranje m pou m ka resevwa l. Salut. Salut, kòman w ye? Sa va? Anfòm? Anfòm, e ou? Wi. Anfòm. Chita. Ok. Mèsi. Wi. Ou anfòm? Anfòm. Yo, Chris Snyder, chak jou, chak jou, chak jou, man. Poze, man. Poze la, man. Kèt, men se pa janm pa nan telefòn, man. Bagay sa. Kiyès w ap pale avè la, madanm ou? Telefòn nan e biznis mwen. Yo, atè m jwenn yon bèl men nan lari a, man. Oh, enben bagay serye, ban m telefòn nan nan bouch. Depi e fi frè. Ou te pale nou m ap koute w. Zo gèl wi, man. Wè, manmzè tèlman anfòm menn, anba l, anlè l. Ah, bon bagay. Wè, sa se dènye fanm menn. Sa k ap fèt? Ou pran nimewo? Oh. Ban mwen. Fè pa pran nimewo l la menn. W ap ban mwen? M bliye sa menn. W ap ban mwen? Bon, bon, bon. Se m ba ou l. E men ou blo, ou pa nèg pa m ankò menn. Pou m ba w nimewo l. M M panse w ap pataje l avè m. M ap prezante w li kanmenm wi menn. Men sanble m ap ba w nan menm zè wi menn. M ap ba w kanmenm. Ebyen l t ap bon. Lè ou fin bo, vin prezante baz li la. Bon, alèz m pa ka pa vin avè l nan baz la menn. On gèl tankou manmzèl. Bèl bagay, n ap renmen l mesye. Zo bagay menn. Enben, pa gen pwoblèm depi w di m. M espere sa. Ah wi, tout bagay anfòm, gras a Dye. Ok, se byen. Donk, mwen estime Snaï te vrèman gen rezon lè l t ap pale m de ou. E mwen remake ou vrèman bèl, ou trè, ou se yon black ki trè rafine. A vrè di, ou vrèman bèl, hein. Mèsi. M apresye sa. E o final, w ap viv pou kont ou la? Wi, m ap viv pou kont mwen la. Wi, wi. Wi. E m pa regrèt ke m te vizite lakay ou jodi a, paske m retwouve lakay ou yon moun ki trè janti, hein. E ki trè janti. Donk apre sa, m pa konnen si sa ap anpeche ke nou ta lye konesans, a vrè di pataje de ti enfòmasyon antre nou, paske se vre nou pale nan telefòn men nou poko gen konnen ni youn ni lòt. A vrè di m pa konn non w, ni ou pa konn non m. Non m se Katia. Katia. Waw, Ketou, bon ti surnom ki rele Ketou. Donk mwen, mwen se Florence Duperval. Wi, kontan. Ok, m vrèman kontan rankont nou jodi an. Si sa pap deranje, èske nou ka rete de moun ki trè rapwoche, an n ta di ki gen yon relasyon ki plizoumwen rapwoche? M pa konnen si sa ap deranje w. Non, sa pap deranje m. Sa pap deranje? Non. Ah, mwen kontan. Donk, m panse apati de jodi an, nou ka toujou kominike pli souvan. Kòm ou di m pa ou pou kont ou, dèfwa m ka toujou chwazi ba w ti vizit, sa pap deranje? Non, li pap deranje, m ap byen kontan. W ap byen kontan. Ok, se byen. Ou pa gen foto ban mwen. Bèl gèl wi menn. Bay serye a. Nòmal menm wi. Yo aktyèlman la menn m gen konpwomi sa manzè menn fòk nou pap rete non. Nap pale menn. M pral depase tou menn, mwen konnen m ap fin regle yon bagay la. Ya dakò. Byen jere w apa. Ya. Wa di m sa k tonbe. Sa ap byen mennen. Ok, donk mwen pral eseye poze w kèk ti kesyon epi m panse jantiman ke w ap ka reponn. E si sa pap deranje, m panse nou ka tou antame yon relasyon santimantal antre mwen avèk ou, donk si sa pap twò deranje. Non, vrèman li pap deranje m, paske m te gen yon moun, jisman sa m pa ansanm avè l ankò. Depi lè Sinaï te pale mwen de moun nan, m te jis aksepte relasyon an, se pa vre. Ok, ok. Donk sa pap deranje kòm ou di l, e mwen menm tou m panse m ap fè tout efò posib pou m pèmèt ke relasyon sa li vrèman kenbe e yon fason pou n ka avanse e jan n ta swete l. Wi, Ou konprann? Dakò. Ok, donk m pa konnen si sa ap deranje w si m ta fè yon ti beze pou ou. Non. Sa pap deranje w? Sa pap deranje m. Alò sa ta dwe montre vre gon santiman kanmenm kèlkepa e nan kad relasyon. Wi. Ou di m sa pap deranje w? Non. Bon, m fè yon ti beze pou ou. Mèsi. Mèsi. Dakò, se janti, hein? Wi. Ok. M panse m gentan pase yon bon ti bout tan avèk ou. E mwen vrèman kontan fason ou resevwa m. E se moman pou m degaje m pou m ale lakay mwen. M panse n ap toujou rete an kontak e n ap toujou dyaloge epi nenpòt lè li posib, m ap toujou fè w vizit. M panse relasyon an ap toujou kontinye. Wi, m byen kontan avèk ou. Pa gen pwoblèm. Donk se moman pou m deplase. Wi. Dakò. Dakò. Oh, gade yon bon bagay Esnaï ban mwen. M ap fè yon fason pou m wè si m ka jere sa pou kò m. Kay pou ou, kay pou ou. La bèl, kay la pa tèlman bèl non, konnen kay gason, se jan l ye a. Pa gen pwoblèm non cheri. Sa pa deranje w? Non. Konnen fanm ou ye, m pa t vle mennen w yon kote kòmsi, ou konprann sa m di w la? Ebyen si w pa t mennen m nan ki bò w t ap chwazi mennen m? Ebyen. M pa t ka ba w manti, men. E kòm ou di konsa, e daprè fason paran w konpòte ansanm avèk ou, yo pa sipoze pale nan lari, bon. Jis m te chwazi vin la ansanm avèk ou pou te kapab ban m dènye repons lan. Paske se sèl repons sa ki kapab fè m santi m byen aswè a lè m pral dòmi pou m ap panse a ou menm. Ok, si w jwenn repons la, kisa w pral panse aswè a? Ou konnen ou se premyè fi e ou se dènye fi ke m renmen anpil. M ta renmen reyalize w. Wè aktyèlman la, se anndan, se wè pou ta wè kè m kòman l ap bat. Se anndan kè m pou ta ye la. M ta renmen poze yon kesyon. Poukisa w renmen m? Well, e m renmen w se paske ou se yon moun ki gen kalite. Well, souri w, ti fason w fonksyone, m apresye tout sa yo nan ou. Well, m ta renmen reyalize w nan vi m. Ok. Well, m ta renmen w di m kisa m kapab fè pou m kapab reyalize w. M p ap ba w manti, m pa wè kòmsi kisa ou ta kapab fè. Kòmsi e pa kòmsi sa ou pral fè ki pral fè ke m renmen w. Men se pwòp volonte m ki ka fè m renmen w. Alò m dakò avèk ou. Nan yon renmen, se yon desizyon men. Se desizyon m. Bon pou mwen m gen desizyon pou m renmen ansanm avèk ou. M pa konn sa k nan kè w e ou pral pran yon desizyon. Èske w renmen m oubyen non? E sa, e solisyon sa m ap tann nan men w. Kiyès la? Mwen menm. Oh, salut kouzen, kòman w ye? Sa fèt la kouz? La, m konnen, kouzin mwen. Oh, w ap fè jènjan? Ou konn wè jan. Ki lè l ap sòti? Nan wout li la m pral sòti, sa fè m bout tan m pa wè l. Ah, m konnen. Sa w fè? M konnen, mwen la m nan peyi a. Chita non. Oh, mèsi. Byen ke m pral sòti, men depi w vin kote m nan la, kanmenm ou bay mwen. Ok, m te ka di m renmen w wi, men ou konnen kòmsi jan bagay yo vin ye kounya, m pa vle kòmsi pou m renmen ansanm avè w aprè sa pou w brize kè m. Non bebe, se depi m di w bebe, kè m se pou ou, ou wè pou mwen menm, ou se premyè fi e ou se dènye fi. M pap janm fè w fè jalouzi, ou se dènye fi nan vi mwen. Èske w dakò renmen ansanm avèk mwen? Tanpri. Èske w dakò? Ok. Ou dakò? Ooh. Cheri, ou wè pou mwen menm, ou se dènye. Tout sa m genyen, tout sa Bondye ban m pou m posede se pou ou. Dakò sa. Dakò? Sa w pral fè la, ou prale kounya? Ebyen nou prale wi, m pral kondi w. Ok. Ya, kote m ye a, m gen yon ti pwoblèm. So m bezwen sòti. M pa konn si w ap ka ede m nan sa. E kouzen mwen, w ap viv poukont ou, ou gen moun ansanm avèk ou? Ya, se vre, m nan kay la poukò m la bon. E sousi kay la, kay la yon ti jan gran. M se pa gwo pwoblèm sa non. Byen ke lòt semèn nan m gen yon moun ki pral vin nan kay la men se kanmenm. Pa gen pwoblèm sa. Men pa kont se sòti m pa sòti la paske m pral wè yon zanmi m, m te gen yon, m t al wè l sa fè yon bon bout tan men m pa t ko ale. Se sòti m ap sòti la m pral wè. Ebyen sa bon frè. Non pa gen pwoblèm, m ap di w demen. Sòti rapid vit. Non, demen si Dye vle m ap la, m ap vin ansanm avèk ou demen, avèk ou demen si Dye vle. Ah ebyen ok kouzen. Mwen dakò. E fèt atansyon wi nan lari an. Men. Mwen fou. Pòte w byen? Mwen tou. Dakò. Ou konnen sòti m ap sòti. An m tou sòti non. Dakò. Mwen ka rantre. Non, bon, bon, e konsa li ye. cheri. Wi cheri, mwen anfòm wi. W ap vin lakay mwen? Ebyen pa gen pwoblèm non cheri, kòm mwen poukont mwen kapab vini. M byen sonje w cheri, m ap kontan wè w. Ebyen dakò bebe lontan. Wi. Bonswa, kòman w ye? Anfòm wi cheri. Anfòm. Ou bèl wi. Mèsi cheri, ou konnen madanm ou toujou bèl. Mache, ou konnen se ou ki mèt kay. Antre non cheri, chita. Kay la, ti chanm nan bèl wi bebe. Mèsi bebe. Ou t ap etidye? Wi cheri. Bebe kòman w te pase jounen an? Jounen an, li t anfòm pou mwen wi. E pou ou? Pa tèlman non cheri, paske ou te vrèman manke m. E m santi sa se yon plezi pou mwen menm. E mwen menm tou wi, m t ap panse a ou menm tou wi. Cheri, èske m pa dòmi menm non? Se vre, mwen menm tou kanmenm. Sa w te gen? M santi prezans ou pi bò kote m. An vre cheri? Wi. M tèlman panse ansanm avè w yèswa, m ap panse avèk tout ti pawòl ou di m yo, kòmsi m toujou tande yo, e kòmsi yo pa efase nan lespri m. E vre? M kontan sa wi. Cheri, ou pa gen lòt mennaj? Oh cheri, non. Ou p ap twonpe m? Twonpe w cheri? Bon m te di w cheri, m se premye fi e dènye fi. M renmen w anpil wi cheri. M renmen w anpil. Mwen menm tou cheri, kè m pou ou. Cheri, m ta renmen pou relasyon nou pwogrese. Cheri, m ta renmen w pa fè m wont devan tout zanmi m yo, devan paran m. Non bebe, m p ap fè w wont bebe. Ou se pi bèl kreyati nan mond lan pou mwen. Ou kwè sa? Wi. A konbyen pousan w renmen m? M p ap fin di w 100 pousan, men li te mèt se 70 pousan bebe. Poukisa w pa renmen m a 100 pousan? Poukisa w pa renmen m a 100 pousan? Paske ou konnen pa janm gen moun ki fin renmen 100 pousan. Se sèl Bondye moun ka renmen 100 pousan. Ok. Apre sa, ou pale ansanm avèk fanmi w, kòman yo ye? Tout trè byen. E bò kote w? Yo anfòm, gras a Dye. Ok, mwen kontan sa. Men ou vrèman bèl wi. Ou konnen madanm ou pa ka pa bèl non cheri. Mwen apresye sa paske m renmen fanm ki tough. M santi m kontan tou paske m kon bo gason. E vre? M kontan anpil. Sa w gen w gade m konsa bebe? Bebe m anvi anbrase w. Serye cheri? Wi cheri. Mwen menm tou m anvi anbrase w bebe men e pa pou li mwen. Se vre? Enben cheri, m p ap rete non. Cheri, m tèlman kontan paske m wè w jodi a, m ta renmen w bò kote m tout tan. M pa kwè pase m bebe. Ou se premye fi e dènye fi. Je t'aime chérie. Moi aussi bébé. Men cheri m ale. Ebyen ale non bebe, n ap wè ankò. Dakò. Dakò cheri. Se kiyès? Mesye Jean. Oh, madam. Kèl sipriz. Sa k ap fèt? Mwen anfòm, gras a Dye, Omar. M anfòm, wi. Ou pa fè ti chita? Eh, ou konnen. Mwen la, wi, non? Mèsi. Ok. Ki mirak ou pase bò isi a menm? Ou konnen sa fè lontan ke m pa wè w, epi tou m te bezwen mesye Gerval, m te oblije pase wè w. An pasan, kote mesye an? Li pa la? Li pa la non. Oh, men kòman l fè pa la nan lè sa? Ou konnen l plis fè tan nan lari a. Tan nan lari? L ap travay? Wi, tout lasent jounen l ap travay. Rantre ta. Soti bonè. Ya, ou konnen se konsa lavi. Nou oblije se pa nou k ta vle. Ok. Men, an pasan, m vrèman felisite w e felisite mesye a tou paske m wè vizaj la vin ankò pli bèl ke jan l te ye a. Mèsi bokou. Men. Men kisa? Se pa tout bagay ki byen. Alò, sa ou vle di m yon bagay? Kòm se zanmi nou ye, toujou pase wè nou. Si gen kèk bagay k ap pase, fò m ta di w tou. M ta byen renmen tande yo. Pou m byen di w bagay yo p ap byen mache menm. N ap pale. Men sa k pase konsa? Bagay yo p ap fonksyone. Bon, tou dènyeman la, mesye a te pase lakay mwen. Alò te, pandan l te pase lakay la, li t ap di m kèlke bagay, men. Ok. Men m pa t twouve ke se sont des choses graves, yon fason ki ka kraze yon fwaye, ou di mwens ki ka mete twoub nan yon fwaye. Alò petèt, si l te di m sa, e men ou vin di m sa tou, alò m panse kanmenm, gen yon bagay k ap mal mache. Bon, ote jou li te vini, li te vin nou fè yon diskisyon premye fwa. M te menm leve kite l chita sou kanape. Men diskisyon sa a, se sou kisa l te baze? Bon, l ap di m yon pakèt bagay ke m pa menm wè lakay mwen. Ou konnen dèfwa, si w gen yon bagay lakay ou, l ap vrèman difisil pou se ou menm ki detekte l. Se pli souvan moun ki alantou w yo k ap detekte l. Ou konprann sa? Men pa kont, fò w pa souzestime sa ke l di w an. Si tout fwa ke li di w li wè l, petèt li kapab wè l vre. Alò m pa kwè ke li ka fè l fè manti sou madanm li. Alò, pou jan misye konn ap di m ke l renmen madanm li. M pa kwè sa. Men se kisa ki di w ke li pa fè l konsa? Di m non, moun ou te bay kontak ou a, èske l te rele w? Wi, li te rele m. Nou fè yon ti pale, epi li t al wè m lakay mwen. Bon, bagay serye, kòman sa, tout bagay fèt? Tout bagay anfòm. Ok. Tout bagay gentan rantre nòmal nèt? Bon, nan kad dyalòg nou te genyen, Mesye Jean, mwen te arive di yon pawòl pa emosyon. Paske mwen m se yon moun m pa renmen lè moun ap pale anpil nan tèt mwen. Lè w pale anpil, m pa santi m alèz. M te menm arive di l ke n ap kraze sa. Kisa n ap kraze a? N ap kraze relasyon an. Ou vle se marye marye? Hein? Men m pa renmen pale anpil. Alò pou yon ti diskisyon, ou vle gache tout yon relasyon? Hein? Wi, mesye. Madanm, m pa kwè, bon di w, se mari w li ye, kèlkeswa kondisyon an. Il suffit ke l ap viv toujou, li se mari w. Si tout fwa ou menm ou estime ke gen kèk bagay k ap mal mache, se prefere ke ou pale ansanm avèk li. Si tout fwa ou wè li menm li vle pale ansanm avèk ou, fòk ou tande l. Men an pasan tou, pandan ke li menm l ap repwoche w, gen kèk bagay k ap mal mache pou li menm, èske tankou li menm pa konn gen bagay ke li fè bò kote pa l ki enpe deranjan pou ou? Wi, mesye Jean. Se kisa yo? Paske fò l pa bliye sa, se fi mwen ye. Misye li nan kay la. Wi. Gen ti prèv ki bay bagay sa yo. Ah non, m poko bay prèv, m ap fini toujou. Ok, m panse w pa t gentan fè sa. Non, twò rapid. Men èske nou panse pou nou rewè ankò oubyen kijan n ap jere relasyon an? Se kòmsi se yon biblo mwen ye nan kay la. Men m pa yon biblo. M ka konprann wi. M pa yon kabann abiye san sòti. Nan kay la se kòmsi ban m lajan, bouyi diri, mete la pou li. Epi, mwen m la. Men nan kad sa yo, m pa wè ke ta vin mande pou gen, pou ta vin rive a menm kraze yon relasyon poutèt sa sèlman. Se nòmal, ou gen mari w, se mari pa w li ye, e m pa kwè gen pèsonn ki ka konn mari w mye ke ou. Se nòmal pou w gen mari w, pou w mete l chita, ou pale ansanm avèk li. W ap di cheri, men kisa ki ap fèt nan kay la ki pa fè m plezi. Fò w ka mennen m fè ti sòti. Petèt li menm si toutfwa l pa gen tan, l ap rezève yon ti tan pou ou. Nan kèlkeswa sa k ap fèt la, depi w vle byen mache, se kominikasyon. Depi w pa pale, pa mete w nan eta pou pale ansanm avèk li, lè sa li menm, l ap ankò plis wo ke ou. Dèfwa tou, moun nan ka panse se li menm ki gen rezon, epoutan se li menm ki gen tò. Nan sans ke ou di m nan, m konn tande anpil fi ki ap plenyen de sa vrèman. Men dèfwa se pa fòt mesye yo. Men si ou menm k ap sibi an, ou pa mete l sou kou, ou pa fè l santi ke w ap sibi vrèman, li menm pou l pran men l, l ap toujou panse ke se ou menm ki an tò. L ap toujou panse se li menm ki pi pwòch la rezon an. Ou konprann sa ke mwen di w la? M pa swete ke pou ti bagay sa pou vin ap kraze relasyon an. Paske mwen menm avèk mesye Florence, nou zanmi depi trè lontan. E pou relasyon sa fonde, depi nan premye kout kreyon mwen te la, pou jiska jodi. Mwen la, e m ap toujou la pou nou. Alò, m konnen ki mizè ke nou te pase. Ou menm tou, pou n te mete relasyon sa kanpe. Alò, m pa kwè yon segond pou yon ti dan griyen nou kapab kanpe pou n kraze. M swete nou mete dlo nan diven nou. Kanmenm, fòk mwen wè mesye Florence. Nou kapab fè yon pale ansanm avèk li ankò, paske tou dènyèman m te ale lakay lan. Men m te fè yon pase wè l la jodi an, bon. Malerezman ke m pa wè l. Li plis ba l kann nan lari a ki anndan kay la. Non, men se ou menm ki pou ramne l. Ki pou ramne l vè ou menm. Men nan moman sa yo. Pa bliye gon pwovèb ki di w, kote ki pa gen siwo, w ap wè foumi. Wi, nou gen randevou pou demen. Ok. Ou byen pase, m kontan sa. Se yon nèg m apresye anpil. Pa fè l soufri non. Non, m pa fè l soufri. Ou si? Ok, depi w di m kwè. M kwè nan ou. Epi, fò w mete m sou pou pwochèn fwa, paske ou fè bagay ou, si e pa mwen t mande w, ou pa t ap di m. Non, m p ap di w sa. M ta pral di w sa. Kilè? M ta pral di w sa. Bon, se pa mwen ki poze w kesyon, ou pa t ap reponn? Non, m ta pral di w sa. Se byen. Kontan sa. Ok. Paske se siwo ki ap foumi. Alò, si nan plas siwo a, se sèl, se dlo sèl w ap simen, ou p ap jwenn li. Se ou menm ki pou vide siwo a pou ale. Pa bliye, majorite gason, yo konpòte yo tankou foumi. Ou menm ki fi ki vle ramne l, se lage siwo atè a. E konsa, w ap wè l ap vin fè, l ap vin nan pye w. E lè sa, w ap gen mari w jan ke w vle a. Men, pa bliye dyaloge ansanm avèk li. A chak fwa ke l mande w dyalòg, dyaloge avè l. Dèfwa tou, si menm ke w santi w antò, menm ke w santi w gen rezon, toujou mete w antò pou tande mari w. Paske, nan relasyon, si tout moun menm wotè, relasyon an p ap janm kanpe djanm. Fòk youn wo, fòk youn ba. Le moman ke ou wè w ap moute, ou wè l vle moute tou, desann. Men kon nan moman sa yo bagay la vin pi konplike mesye Jean. Non, ou ka jere sa. Paske li antre, se kòmsi son moun mwen avèl nou divòse deja. Li antre si li pa pran menm voye je gade si m nan chanm nan, si m ap vin nan lasal la, li leve l ale nan chanm nan. Mwen ba w ti konsèy madanm. Ekskize m paske m touche w. Tout gason se tankou yon bebe yo ye. Se ou menm ki konnen kòman w ka jere yon bebe. Lè bebe ap kriye, ou konn kisa pou ba li pou l pe. M panse w ka konprann sa m di la. Ebyen, madanm! W ale? M pa rete non. Ebyen ok, mesye Jean. M te byen kontan pale avèk ou. Dakò, mèsi. Lè mesye a vini, w a di konsa m te pase lakay li. Ebyen dakò. Dakò. Bye. Mèsi. Sa mesye Jean di m yo, yo antre nan santiman m. Fò m fè yon jan pou m sove relasyon m nan, paske gen anpil fi deyò, m ka pèdi relasyon m nan. Jezi Kris! Sa va, wi. Chéri! Mesye Jean t ap mande pou ou wi. Oh, jan m rele l li pa vini. Epa w antre m rele w pa reponn. Mesye Jean te pase kote w wi la. Dakò, m ap ekri l. Wi, se kiyès? Florence. Oh chéri, sipriz la ban m jodi a. Ah wi, mi amor. Ok, mèsi. Ay. Cheri, di m non kòman w ye? M anfòm wi cheri. Ou anfòm? Wi. Jodi a m ba w sipriz. M byen kontan sipriz la. M anvi wè w. Oh, pa plis pase m. Donk, e se si m tèlman te anvi wè w, se sa k fè m ba w sipriz jodi a. Depi lòt nou aprè rankont nou te fè an, malgre nou te toujou ap pale nan telefòn, e nan lespri nou youn t ap kominike avèk lòt, men m te jije li enpòtan pou m te wè w jodi a. Paske ou te vrèman manke m. Ou manke m tou cheri. Wi, anpil. Ou ka eksplike m kòman ke m te manke w? Yo no sé, Liliana. Wa, ki la ti mesye? Bon, ou konnen pa gen la menm, pa gen la menm. Isi menm, m panse. Ban m ti plas chita la menm. Pou sa pa m pa menm ret la, depi lontan menm. Sa fè lontan nou pa wè. Menm. E sa k fè nou bo konsa, wa wè tèt ou. W ap trip pou, w ap trip sou mwen. Sa k pa fè monchè. Sa k gen menm? Ou konnen m pa t la menm, m t al pase yon ti moman menm, yon lòt kote, bagay sa yo. Men kay mennaj ou menm? Non, men ki mennaj sa? M pa nan mennaj non baz, m pa nan bagay sa yo menm non. Ou menm wi, enben ou chanje menm. Mastè te pale w de nouvo fanm li? Oh, misye gon fanm? Oh, bagay yo fèt menm. Gon ti gèl la menm. E sa l ye? Bagay, m ap prezante nou li pita menm. Enpòtan, enpòtan. Li t ap enpòtan wi. Paske m gen randevou avèk manmzèl pita, fò m jwenn ansanm avèl la menm. M ap tou prezante nou. Oh, ebyen, n ap tou ale, lè w prale. M pa ka gon ti mennaj la menm, si m pa prezante. Zo fanm wi menm. Ou konnen nou pa ka fè anpil tan nan lari menm. Si w pral moutre nou, al moutre nou kounya menm. Ebyen yo, m gen randevou a manmzè pita menm. Ya, si w prale kounya menm, nou konnen nou pa ka fè anpil tan deyò bagay sa yo. Ann tou ale kounya. Ann tou ale menm. Ann ale menm. Wi, paske depi lè m te fin wè w la, ou vrèman okipe lespri m. Waw. Ou si? Wi. Waw, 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 waw. Ou fè m santi m anvi rejwi lè konsa. Wi. E franchman fò m di w sensèman, e se pa lespri m sèlman ou okipe. Donk, ou okipe tout mwen menm. Tout mwen menm. Mon chéri. E aprè sa, kòman lòt fanmi yo ye? Yo byen, gras a Dye. Tout moun byen? Tout moun anfòm. Ok, donk jodi a m panse nou sou dezyèm rankont nou. Wi. Si w entèlijan, ou ta ka konprann sa m vle di. Wi, m konprann. Ou konprann? Wi. Ok. Waw man, gad yon bagay m bliye mesye. M pa di kouzin m t ap kite kay la non men. Men e pa fòt mwen tou paske li te di m li t ap vini yè, bon li pa vini. Kite m wè. Alo? Alo? Oh, sa k fèt kouz? Sa w fè m la? Apa w di w ap vini yè epi w pa janm vini menm? E m bliye si m ta kite kay la tou wi. Bon, lè w wè m te vin kote nou wè m te an mouvman, se afè kay la m t ap regle, m t ap kite kote m te ye a. Ah bon, kounye a m pa konn sa w fè, ou oblije. Yeah, m ap rele w, m ap rele w, m ap rele w, m ka vin chèche w, w ap di m kote w ye epi m ap vin chèche w. M ka mennen w lakay. Ou pa enkyete w, ou pa enkyete w, san pwoblèm. Depi w wè m te gentan di w wi, se wi. Ok, dakò, dakò, pa gen pwoblèm. Nan kilè w vini? Pli ta ou? Non, vin demen pito, demen. Demen ap pi bon. Paske pli ta la m gen yon bagay ke m pa fè. Men ok, dakò, pa gen pwoblèm. Ok. Se pa posib. Men, m ta swete nou planifye sa pou yon lòt jou. Yon lòt jou? Wi. Se vre? Wi. Enben, kòm se ou ki mande m pou nou planifye sa, pou nou rewè sa yon lòt jou, pa gen pwoblèm, paske ou se moun ke m reve a. Ou se moun ke m reve a. Donk, m panse m dwe tande w, e lè gen posibilite an, n ap jis alèz pou n fè tout sa nou vle. Wi. Ou wè sa m di w? Tout sa. Donk, m p ap twò rete, paske lè travay mwen pral rive, fòk mwen depeche m. M pa, malgre se yon ti kras tan ke m pase, m panse pwochèn fwa lè m ap vini, m ap fè w konnen epi e m ap vini nan yon lè ki pa lè travay mwen, yon fason pou nou ka pase plis tan ansanm, pou nou fè ti lago nou, pou nou fè ti kouche ansanm, pou nou fè ti, ti, ti ansanm. Konsa na, nou youn ava rejwi e anvè lòt. Se bon cheri, m pa santi m ta kite w ale la. Waw, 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 waw. Men kanmenm fòk mwen ale. E m panse n ap wè nan yon lòt okazyon ankò. Wè manmi, jan m di w li, donk lè travay mwen rive, e m panse yon pwochèn fwa n ap gen chans pou nou dyaloge plis e pase plis tan ansanm. Donk deja, pòte w byen, bòn fen daprèmidi. Mèsi. Dakò. Yon ti bizou pou mwen. Cheri, gen yon bagay m vle mande w wi. Di m non, kisa l ye la? Èske pa gen moun sou wout ou deja? M ap gentan ba w repons lan. Paske ou konnen m di w E lè travay mwen rive, pwochèn fwa lè nou rankontre ankò, m ap ba w repons lan. Dakò, baby? Wi, ok. Dakò. Dakò. Mèsi. Ti bizou. Mesye, nou mèt rilaks nou la, m pral rele Robin pou l ka pale avèk nou, dakò? Ah L ap vini pran nou. Madanm an vini an. Sa e pou nou wi, mesye, nou avèk nou. Ah wè, monchè. Cheri. Bonsoir. Oh, bonsoir, bèl madam. Kòman nou ye? Nou trè byen, wi. Se Robin. Ok. Anchante Robin, se Snay. Ok. Anchante tou. Non pa m se Marc-Henry. Ok. M kontan wi, m felisite w apa. Ah, m te di nou mesye, m p ap ba nou move bagay. Bèl fanm, wi, sa nou pa vle. Monchè, m te konnen. Ou gen gou apa. Respè, wi. Ya, ya, ou konnen. Ya. Apre sa, nou menm kòman nou ye? Nou trè byen, gras a Dye. Mennaj nou oubyen madanm nou, fiyanse kèlkonk? Ah, nou selibatè toujou. Ah, misye timoun toujou, men misye. Timoun ba, menm si w wè m gen bab, men timoun. N ap sere. Sa k mesye gen bab? Kòm Miguel prezante nou, m panse nou p ap sere Miguel tou. Wè, depi m gen n ap prezante. Non, pa se menm nou menm nan, wi. E konsa li. Sèlman, apre sa nou fè l konsa. Tout tè pou n ka alèz. Cheri, cheri, poko, poko, poko. Mesye, m pa t vini la pou n fè anpil pale. Ann di mennaj mwen, gen yon fason fò n evite. Bib la di malè a lòm ki konfè lòm. Apre tout kesyon sa yo, mesye. Cheri. Kounya jalou misye ap fè la wi. Men, m kontan wè nou. Nou menm tou n kontan wè w. M konnen mennaj mwen pa vle kite m pale anpil. Ok, pa gen pwoblèm. Non, nèg sa yo move pou mwen, cheri. M ap vini. Ya, cheri. Yo, ou jalou menn. Ah wi, bagay yo pa legliz non menn. An reyalite menn, li pa mal non menn. Non, bèl ti bagay. Zo bagay menn. Bèl ti bagay. Wè sa m vle di w la. Anba l. Anba l. Zo bagay menn. Èske w byen jere fanm sa menm? Èske w byen jere? Oh, pa jere. Ebyen mesye, ann ale non. W ap rete w menm? M p ap rete non menn. Ebyen, ann ale Bendji, misye ap rete. Ou konnen nou pa ka fè 5 è nan lari. Lè m rive nan jaden Edenn sa mesye, se fann m pral fann zèb yo. Pa bliye tire yon kou pou mwen. Tire yon kou pou mwen. Ebyen mesye, m pa menm bezwen ale. Ebyen, n ap ale, m konnen nou kay menaj yon pa ka ale. Ebyen, n ap ale menm. Ya, pa gen pwoblèm menn. Ya. Ebyen cheri, m p ap rete non, m prale. E vre cheri. An palan de sa, m te gen yon bagay pou m di w. E vre, ou alèz, pa gen pwoblèm cheri, m pral vanse pi lwen. Ou konnen cheri, m ap kite kay la wi. M pral abite yon lòt kote, ou konnen m pa t ka sòti kòmsi san m pa di w sa, pou w vini pou w pa jwenn mwen. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Mèsi bebe. N ap wè. Dakò cheri. Ti bizou ankò. Je t'aime chérie. Moi aussi bébé. O Kati. Kijan w ye la? Mwen byen la, e ou menm? Chita. Kòman aktivite yo ye? Yo byen. E ou menm? Trè byen wi. Ah, m wè w vin pi bèl wi. Mèsi anpil. Ah, ok. Apre sa, kijan mennaj ou ye? Kot mennaj ou? Mennaj la, li, ansyen mennaj la pa la ankò. Li gen yon nouvo mennaj. Oh, e tout bon? Wi, e tout bon. Sa fè m wè w vin bèl konsa? Ah, mennaj sa genlè bon pou ou. Wi, li bon anpil. Waw. Li byen pale, bon bagay. Wouch, pral gen bagay. Wi. E sa vle di la ou pral marye oubyen w ap rete jan w ye a, bagay sa yo? Non, nou poko konnen. Men nou renmen la. Ok, se trè byen. Kilè w ap fè m dezi makout? A kenenpòt moman. Ok, m la, m toujou disponib. Nenpòt lè li vini, w a fè m wè l. Apre sa, èske l gen kòb bagay sa yo? Li gen byen? M poko konnen si l gen mwayen non, men m ap bat pou l genyen. Ah ok, se byen sa, men gade sou l toujou. Wi. Ebyen ok, m kontan wè w anpil wi, men m pa rete non, m pral ale la bagay sa. Ebyen ok, m byen kontan vizit ou wi. Ni mwen tou. M ta renmen wè w. Ni mwen tou. Ebyen ok. Dakò. Bye. Papi, sa w fè la papi? Sa w ap fè la? A kò m ap pale. Rete trankil tande. Rete trankil. Bon m ap pale avè w sa w ap fè la? E pa m ranmase rad. Rete trankil. Kite m fè sa m ap fè a. E poukisa? Ou pral kite kay la? Men avan m ap pale, tande m. Manmi, rete trankil. Mwen di w rete trankil. Kite m fè sa m ap fè a, silvouplè. Kòmsi pral pati kite m nan kay la la, e mwen menm ak kiyès w ap kite m nan kay la la? Se pa jis ou wè m ap jis sanble yon bagay, èske ou wè m ap sòti kite m nan kay la? Men non, men e sa w ap mete nan valiz yo poukisa? Papi! Manmi, si w konnen ret anpè tande. Si w konnen ret trankil wi. Men ki kote w prale? W ap kite m nan kay la pou kont mwen? Ou te mete m deyò deja, bò isit la. Ou mete m deyò deja. Paske m sonje nan kad dyalòg m te gen avèk ou, ou te di m, ya ou kraze kite sa. Jodi an, m pran valiz mwen, se pou m kite bò isi a. E kiyès ki pral peye bil yo? Mwen menm? Manmi, sa se ou k konnen. Se avèk moun ou te konn ye nan telefòn yo, se moun ou te konn ap rizibye tout tan yo, w ap bay blag tout tan oubyen pale tout tan yo, se yo k konnen. Mwen menm jodi a m pa konn anyen de bagay konsa. Papi, w ap kite kay la vre? Kiyès ap rele papi a? Kiyès ap rele papi a? M pa konprann. Se pa papi m ou ye ankò? An, tankou se jodi a ou te konnen se mwen k papi w. Jodi an, je w klè? M byen kontan pou ou, m regrèt sa pou ou anpil. Papi! Manmi, ou konn sa k pase? Ou konn sa k pase? Hum! Sa w ap eseye fè a la, l ka parèt dwòl pou ou. E l ka parèt trè fatal pou ou. Ah bon? Laisse-moi, ok? Ou bliye si se mwen k madanm ou? Manmi, se pa jodi a pou konnen se ou ki te madanm mwen. Pou dat w ap fè m pase mizè nan kay la. Men se jodi a ou konprann ke se ou k madanm mwen. Mwen regrèt sa pou ou, ok? Mwen regrèt sa pou ou. Si se kounye a je w ap klè, enben m regrèt sa pou ou. Se pa jodi a pou konnen ke ou se madanm mwen. Excuse me. Papi. Jezi Kris. Apati de jodi a m ta renmen mòd de vi sa yo li chanje. Ou konprann? M ta renmen li chanje. Men sa w ap di m yo la, m pa wè yo nan mwen. Cheri, ou ka toujou pa wè yo, men se mwen k ap viv avè w. Se mwen ki pou eksplike w yon seri de bagay ki egziste lakay ou. Men chak jou ou vini se yon diskisyon, se yon diskisyon. Mwen, jodi a, m pa konprann ou menm. Jodi a ou vini ou jis vle fè yon kont. Mye vo m leve m kite w la. Kòm kwa ou pa vle m mete w nan kondisyon ke m bezwen. Mye vo m leve, paske mwen, jan w vini la sou mwen jodi a la, mwen m pa wè sa m fè w la la. Waw. Kisa m fè a fanm sa? Manmi, vin pale w, vin, manmi! Toutan mwen se yon diskisyon, diskisyon. Mwen m pa ka nan diskisyon toutan. Mye vo nou separe. Ok, donk m espere ke ou ta bliye, ou ta bliye mwen menm nan tout fason. Paske ou chwazi di nou kraze kite sa, nou kraze kite sa nan tout bagay. M pa bezwen konn anyen de ou. E jodi an, m panse nou rive nan dimansyon ke n pa ta sipoze rive. Men, fò m di w sensèman, ou ka peye m sa trè chè. Oubyen ou ka peye sa trè chè. Peye w sa trè chè? Kòman m pral fè peye w sa trè chè a? Pa bliye gon pwovèb ki di w, kote ki pa gen siwo, w ap pran foumi. Paske se siwo ki rele foumi. Alò, si nan plas siwo a se sèl, se dlo sèl w ap simen, ou p ap jwenn li. Se ou menm ki pou kite siwo a pou l ale. Pa bliye, majorite gason, yo konpòte yo tankou foumi. Ou menm ki fi ki vle ramne l, se lage siwo a. E konsa, w ap wè l ap vin fè, l ap vin nan pye w. E lè sa, w ap gen mari w jan ke w vle a. Men, pa bliye dyaloge ansanm avèk li. A chak fwa ke l mande w dyalòg, dyaloge avèk li. Dèfwa tou, si menm ke w santi w antò, menm ke w santi w gen rezon, toujou mete w antò pou tande mari w. Paske, nan relasyon, si tout moun menm wotè, relasyon an p ap janm kanpe djanm. Fòk youn wo, fòk youn ba. Le moman ke ou wè w ap moute, ou wè l vle moute tou, desann. Fò m ba w ti konsèy madanm. Ekskize m se bouchon. Tout gason se tankou yon bebe yo ye. Se ou menm ki konnen kòman ou ka jere yon bebe. Lè bebe ap kriye, ou konn kisa pou ba li pou l dòmi. M panse ou ka konprann sa m di la. Ebyen, madanm. Pa gen pwoblèm. M ap lage tout bagay nan men Bondye. Men m ap pare tann li tou. Pou mwen se konsa tout bagay ap fini. M kontan wè w jodi a, ou vrèman bèl. Mwen menm tou bèl. E papi, Cheri. Ou sonje kesyon m te poze w lòt jou a? Wi, m sonje kesyon an. M sonje l, m sonje l. A vrè di, se li pou m ta reponn la? Wi, se li. Ok, ban m reponn. E, m raple m lè nou te ap kominike nan telefòn. Kote lè w te mande m pou m ka vizite w lakay ou. Si w ap sonje, w ap sonje m te di, Waw, madanm mwen ap la avè m jodi a, n ap wè demen maten. Èske w sonje sa? Wi, m sonje. Epi w wè si te gen moun. Te gen moun. E Snay te di w sa tou. Se vre, l di sa. Ah, kounye a w sonje. Men pa enkyete w, sa pa bezwen ba w pwoblèm, relasyon sa a li pa la ankò. Paske e se youn nan bagay ki fè m te vrèman ap chèche w lan pou ede m jere moman yo, pase m de moman yo. Men gras a Dye, m jwenn yon bèl timoun tankou w epi ki pral ede m sou yon lòt vi ankò demen. Donk, ban m eseye montre w kòman sa te ye. Relasyon an te vin pa t bon ditou. Ou wè sa m di w la? Relasyon an te vin pa t bon ditou. E madanm mwen t ap ban m move jan, li pa t ban m afeksyon nan kay la, gon seri de bagay li manke fè pou mwen. Donk sa vin rann ke m te oblije pran yon desizyon. Men, desizyon se pa tipikman pou mwen menm ki pran l, men se te li ki te mande m pou m kite sa, pou m kraze kite sa. Ou wè sa m di w la? Donk se sa k fè m t ap kominike avèk Snay epi l te pwopoze nou, epi jis nou vin rankontre, e Dieu merci, kè m kontan resevwa w. Kounye a, kè m kontan resevwa w. Ou konprann? Donk jodi a m kwè ou pa bezwen gen kenn pwoblèm, kenn dout sou kesyon lòt fi oubyen fanm ke m te ka genyen paske mwen sèlman genyen linik ou menm. M pa gen lòt moun ankò. Ou se premye, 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 se ou tou dènye a. Dakò manmi? Ok cheri. Alo? Cheri. Mwen anfòm wi, e ou menm bebe? Ya cheri, ou konnen m te di w konsa m t ap chanje kay la, ja m gentan chanje epi m gentan regle tout bagay yo, m chanje mèb yo, m fè tout bagay. Ya, kounya lè w ap vini epi w ap jis rele m, di m kibò w ye epi m ap vin chèche w. Ya bebe. Tout bagay anfòm wi cheri, e pou ou? Enben ok bebe m ap tann ou. Dakò cheri. Humm cheri ou konnen m di w m kite kay madanm mwen depi lotrejou se nan lari m ye m kot on zanmi m se la m mete tout afè m bagay sa yo donk m te jis vle wè w tou pou m te ka mete w okouran de tout bagay sa yo yon fason pou m te ka di w ke m ap vin jwenn ou ou wè sa m di w la m ap vin jwenn ou bagay sa yo m pa konnen kisa w panse manmi. Ou te dwe pran desizyon sa deja. Kisa k fè w di sa manmi? Petèt ou se yon moun m te vin pwopoze w. Wow. Ebyen m panse apati de jodi an, nou deja ansanm. Nou ini nou. Ban m fè yon ti bizou pou ou. Ok, mèsi. E m panse m pral chèche.